koute akolad ansanm, jis pou nou kab bon blan la. Se pou sa li ye. Joyeux anniversaire, papa. Ok. M swete tout sa bon pou ou menm. Mèsi anpil. Jodi a la, monchè, se nesans mwen n ap fete. Malgre nou wè bagay yo ti jan difisil, men konnen jodi a se pi gran jiyè, fòk nou oblije fè l. Se pa konsa m ta fè l, men malerezman m pa gen chans pou m te kapasite pou m te fè l. Depi wè sa, bay malere la pou l. Oblije bay yon fason. Bay malere la pou l. Alò, kòm nou patnè m ki kouri la menm, monchè, m konnen misye se yon nèg ki tèlman reliye, e yon nèg ki laj anpil, li gen anpil kapasite, li gen machin, bagay sa yo menm. Monchè, machin nan menm, monchè, m panse konnen depi yo arive la menm, konnen gen anpil bagay k ap tonbe kanmenm. Monchè, afè bay patnè sa m pa renmen non menn, ou konn Ayisyen menn. Ayisyen nèg ki renmen bay blòf, ki kanpe sou blòf anpil yo ye. Se pa patnè ou te ap pale nan misye konte dola, ay misye konte dola madanm. Misye pa patnè vrè milyonè li ye monchè, misye ou pa ka bliye monchè. Misye sa KS li ye monchè. Respekte mezanmi. Yon milyonè, sa ka fè milyonè? Ah, mezanmi, se pa bon. Mesye, sa k ap fèt la, ti mesye? N ap fete, ti mesye. Bon, ou konnen bagay konsa wi, n ap fete paske ou konnen bon, jodi a e fèt mwen. Mwen ap fè son, bèl bagay, bwason ap koule. Ah wè, bwason ap koule, ti mesye. Ou ka bwè osi? Ou ka bwè, monchè. Ou laj, ou laj. Mande èske m ka bwè, ti mesye. Ou ka bwè, monchè, ou laj, ou laj. Mwen bwè deja, va. Anivèsè. Malgre dlo fè m sou, sa va pa. Non, monchè, m te gentan. Mwen mwen la pou mwen la. Yon lejan k ap vin la kanmenm. Sa fò m di mwen eksperyans. Se byen, se byen. Ebyen, la sou sa w fè, sa w fè menm? Ah, ou konnen. Men bwason la, sa w fè? Pa gen anyen menm, nou pa fè anyen menm, senpleman m gentan konnen bagay yo ti jan dwòl la menm. Men pa abòne ou menm konnen k ap vini ap santi yon sipò li pou ou. Men jodi a e fèt, ou ta konn bri, ou ta di mwen depi semèn pase ou ta mete m sou kou. Ou konn pwoblèm, ou konn difikilte a, pa rapò telefòn ki te vin an pàn, se sa k koz ou wè m pa t gen chans mete rezo, men m konnen kanmenm rezo a ap ateri isi a. Ah ok ok ok. E ou menm Peter, sa w fè, sa w fè menm, sa w fè? Monchè nou tou la, monchè m vini nan fèt anivèsè a misye a, men jan misye ap pale, jan bagay yo ye lan menm bagay yo pa bon, bon m ta prale, e lè misye di m ou gen pou pase kote m konnen w milyonè w ye, m konnen ki nèg ou ye, se sa fè m rete toujou. Men m te gentan fin ale, W ap pase mwen fèt, m pa milyonè men m gen 2 goud. Wi men paske wi, non gen 2 goud ou gen ou nan zòn nan la, ou nan zòn nan, n ap viv la la pou sa ou konnen w ka fè pou w milyonè la se devan tout moun. Men ti mesye, an nou kite sa la mesye pou sa pa fè zen. Ti mesye, m twouve fèt la raz anpil ti mesye. Men baz, ekskize pa blaze non mesye. On bagay. Mesye, anivèsè mesye, nou konnen m ap vini a, sa sa ye la? Men baz, pou ba nou an sitiyasyon. Ah, mesye, e pa blaze non baz, e pa blaze. Yo, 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 m pa bezwen men misye a dwa vòlò travay men. Monchè, misye patnè, misye patnè, pou byen di e pa vòlò travay. Paske majorite ayisyen, lè ke yo wè nèg ap fonksyone avèk ou, yo panse jeran lakou, kèk moun nan sèvi lakay ou, non misye patnè. Misye patnè m, w ap wè nou viv ansanm, machin nan lakay la, misye mete machin li, li pran machin li vle, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Eskize m, mèt la, gon bagay wi. Lè m parèt la, m wè misye pa gen gato, l pa gen anyen nan anivèsè a, m ta prale. Se pa rapò de ou menm misye di ke ou gen mwayen ou ka ede l, e sa fè m ret la menm. Paske lè m ap kontwole gade bagay misye gentan fini, bon, pa gen anyen. Non, mwen, non, mwen sa, mwen, m sispèk sa, mwen sa son gason piti. Bon, mwen bay yon kou sik. Mwen bay yon kou sik. E nou pou di, e nou sa, nou pou di, mwen sa sanble a yon siti, mesye. Mwen bay yon siti, men. Mwen siti, non, si. Non, mwen pa bay pou siti a, si m te bon, ta bay siti, men mwen, e nou fè, e nou fè, mesye. Patnè m. E si w te gen espwa? Bon, finalman, ou wè, e blaze pou blaze. Sa w fè konsa menm? Men patnè w la, men patnè w la, vin la nan boutèy plen nèg la. Ou pa regrèt, tande. Ou pa regrèt. Ok, m swete sa. Monchè, ou konnen m gen de twa nèg gentan an Ewòp, di kote de Pari. Nèg yo toujou ap voye machin ban mwen, voye machin, voye machin. M konn sa deja, m konn sa deja. Men, m ap fè w souri aswè a, wi. M ap fè w souri. Oh! Sipriz, sipriz, sipriz. Sipriz, sipriz, sipriz. Men, an pòtigè, ou di a Aoudji. Aoudji, wè, non, depi w di blan Aoudji, blan konn kisa w di la. Depi w di Aoudji, se machin, machin spò. Bagay nòmal. E machin nèg la tou, lè w ba l gaz, sa pa depan jan w ba l gaz la, li ka vole tankou yon avyon. Bon, e, m pa prete, paske m prale, paske an pasan, paske w pa t envite m. Ok, ok. E pa de bagay la myèl ou pa, ou pa t envite m. Monchè, li koupab pou m machin nan. Li koupab. E sipriz. Oh. Mesye! Bon, nou konnen Ayisyen, nou konnen Ayisyen. Nou konnen Ayisyen, nou konnen Ayisyen, nou konnen nou ka pliye sa, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Machin nan la? Non, machin nan tou la. Machin nan tou la. Machin, èske w ap pran machin nan? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm? Bon. Ou gen bon zanmi vre. M pa prale, m pa prale, mwen se kounya mwen ta prale. Bon. Zo machin nan, zo machin. Zo bagay. Oh la, foto machin nan. Zo machin. Hein? Sa a, e machin spò. Machin alman. Audi. Audi. Kòman sa di la? Ok. E an fransè, ou ka di Audi, an pòtigè, ou di Audi. Alò, e fò fè djòlè avèk li, tout kote w pase, ou konprann sa m di w la? Ey, Yeah. E sa m te konn moun lontan, wi. Moun lontan, hein. Ki ka fè m la? Non, ou sa poze, m ap rive sou ou, wè, m ap rive sou ou. Ti mesye, a la pwochèn, ti mesye. Ki ka fè m la? Non, non, n ap pale, n ap pale. E sa machin nan? N ap pale, monchè. Yon salopri. Kite sa pa fè, ah, misye son kite sa pa fè, monchè. Yon salopri, mesye. N ap pale, n ap pale, n ap pale. Monchè, dat m jou papa. Misye te respekte anpil mesye. Pa konn nèg konsa, ou pa santi, ou santi wont wi. Mwen pale mesye. Mesye, bon. Yo, nou la, Santi dekouraje wi. Ah, sa se peyi nou ye, e je peyi nou nan. Mwen derespektan. Sa tou, Jovenel ap bay manti. Michel Martelly ap bay manti, alò menm sanzave ap manifeste nan li pase nan kaka. Se lavi, se lavi, m swete yon pwochèn fwa. Machin nan, N ap pale monchè. Yon salopri. Kite sa pa fè, ah, misye son kite sa pa fè, monchè. Yon salopri, mesye. N ap pale, n ap pale, n ap pale. Monchè, dat m joure papa. Misye te respekte anpil mesye. Pa konn nèg konsa, ou pa santi, ou santi wont wi. Mwen pale mesye. Mesye, bon. Yo, nou la, Santi dekouraje wi. Ah, sa se peyi nou ye, e je peyi nou nan. Mwen derespektan. Sa tou, Jovenel ap bay manti. Michel Martelly ap bay manti. Alò menm sanzave ap manifeste nan li pase nan kaka. Se lavi, se lavi, m swete yon pwochèn fwa, Bondye ap voye pa m nan pou mwen kanmenm. Monchè, si pa t gen moun la konsa m ta di misye, m ta di manman misye m kache wi. Respektan. Respektan. Alò reyalite peyi nou an se jwèt li ye. Tout bagay se jwèt. Konprann? Jovenel tout bagay l ap fè se jwèt. Sa son bagay te prepare pou misye menm baz. Baz misye, baz misye lave boudam baz. Nan bagay kòmsi chak jou, chak jou kwaze m. Chak jou, chak jou kwaze m baz fèt li fèt. Defwa m bay 100 dola, defwa m ba li 200 dola, pou li mèt la e e pa bagay, e pa reyal non baz, e pa reyal non. Dola ameriken, bon ameriken, bon vèt la baz. Monchè, jodi a m prepare pou misye. Misye, se yon kado an nò. Monchè o, ou bon kè fè mal pou nou bon kè fè mal. Sa rive ap fè.